Santral wè 3 pwen, asavwa arestasyon 4 polisye yè yo nan Tigwav, e dezyèm pwen an sou sitiyasyon danlèvman, sekestrasyon, kote ke DCPJ pral pale avèk nou anpleman, e manifestasyon atravè lè ri, kote ke DCPA li menm li pral fè entèvansyon. N ap di, efektivman, genyen 4 polisye ki entèpele yè. Se polisye Bon Fritz Jean Eliphète, 24èm pwomosyon, ki li menm se yon polisye ki an enstans de ranvwa. Genyen Joseph Edivens, 28èm pwomosyon. Genyen tou Beauplan Becker, polisye 26èm pwomosyon. Egalman, Zidor David, polisye 27èm pwomosyon. Nou jwenn an posesyon de yo 3 zam, pistolè, egalman 2 M4, youn ladan yo, yo falsifye. Pou le moman, ankèt la li o nivo de lenspeksyon jeneral, kote ke enspeksyon jeneral ouvri yon ankèt konsènan 4 polisye sa yo. Nou pa vle antisipe, gen de enfòmasyon ki ap trete o nivo de enspeksyon jeneral. O moman opòten, ou di mwens nan yon pwochèn konferans de près, n ap an mezi pou ke nou elabore konsènan entèpelasyon 3 polisye sa yo. E nou pale tou de sitiyasyon danlèvman. Donk, polisye yo arete yo, pòtpawòl la pa bay twòp detay sou yo. W ap wè ke se de polisye ki gen afektasyon yo, se de polisye ke ou jwenn de zam ki pa zam lapolis, e ou jwenn, ki mande ke gon apwòch administrativ k ap fèt de kesyon avan. Li oblije fè l, e gen enspeksyon jeneral sezi de dosye a, e an tan e lye, laprès ap okouran de tout detay sou arestasyon sa. Mèsi. Ki pratikman kreye yon panik atravè tout kote sa fèt, e nou menm wè tou o nivo pwovens, men nou wè konsantrasyon an, kòm nou kapab di, episant lan se o nivo zòn metwopolitèn nan. Anpil fanmi touche de sa, sosyete a pratikman revòlte, e nou reyalize tou gen de konpòteman ki devlope tou swit a sa. Asavwa, a chak fwa gon sitiyasyon de kidnapin, nou reyalize ke moun yo mete kawotchou, moun yo pratikman bloke lari a. Men nou konprann konpòteman sa yo. Paske lè w nan sitiyasyon, se fanmi w, se pitit ou, sa rive, nou konnen ke l revòltan. Men tou, lapolis, li menm, li gen responsabilite mentyen dòd e sekirite. Ann kite enstans yo ki la pou sa trete dosye a, e nou abitye fè l. Se yon sitiyasyon ke n ap trete depi dèzane e nou toujou pote rezilta. Se sèten, sa kapab rive, li ka gon lòt mòd, e konparativman jan n te ye dan lèzane 2004, 2005, 2006. Men, o nivo de la direksyon santral de la polis jidisyè, genyen estrikti sa ki la, ki trete kesyon sa a, asavwa selil kont anlèvman, ki ap travay e ki ap ankyete plis sou dosye sa a. Genyen tou pou kesyon manifestasyon an, ke nou toujou di ke se yon dwa konstitisyonèl, ke kèlkeswa moun, kèlkeswa gwoup, sektè a gen dwa manifeste, dè ke lapolis notifye e lapolis ap pran dè mezi pou ke l kapab akonpanye yo, ba yo sekirite, egalman moun k ap manifeste yo e moun tou ki p ap manifeste. Alò, m pa vle fè yon entèvansyon majistral, m ap pase kòn nan pou le moman avèk dezyèm pwen an ki se sitiyasyon anlèvman e sekestrasyon kote ke nou gen avèk nou lenspektè jeneral Frédéric Leconte ki se direktè santral de la police judiciaire. Mesye lenspektè jeneral. Mèsi PP, mèsi pou okazyon sa a e ke laprès ofri nou jodi a pou n fè le pwen sou sitiyasyon sa a e ki alame tout moun. E n ap pale de 3 pwen ki espesifik e pa rapò a sitiyasyon sa a. 1, e lè gon ka anlèvman ki poze, premye referans lan se rann nou nan komisarya ki pi pwòch la oubyen dirije w vè lapolis jidisyè ki gon antite espesyal ki la pou sa, se selil kont anlèvman ki la pou statye sou ka a, pou akonpanye paran an e pou bay direktiv qu'il le faut. Se pa nan laprès sètèn fwa ke ou oblije relate sitiyasyon e pataje dè enfòmasyon sètèn fwa ki on ti jan pote prejidis a viktim nan ki nan men ravisè yo. E dezyèm pwen n ap souliye e pou nou o nivo de laprès, sè ke gon ansanm de mezi e depi yè, swit a yon reyinyon wo kòmandman sou zòn ki pi touche pa sitiyasyon sa yo, ke nou repètorye e gen de dispozisyon pandan n ap pale avèk ou la a ki pran pou ranfòse dispozitif de sekirite nan zòn sa a e planifikasyon dè operasyon ponktyèl ke laprès pral okouran ofireyamezi ke n ap fè yo e de fason aske pou pote solisyon a ou diminye emoraji sa a ki gen tandans a ogmante au jour le jour. An gwo, se de konsiy ke nou bay moun yo, silvouplè, refere nou a enstans ki konsène pa sitiyasyon sa a, lèskil saji de yon ka danlèvman, pou nou refere nou a DCPJ, depoze plent de fason aske ki gon estrikti espesyal ki la e k ap akonpaye nou e k ap pran lè mezi kil fo de nan konsiy a tenir jiska mennen dè operasyon e jiska liberasyon otaj la. E nou konstate osi o nivo de la DCPJ gen dè ka doto kidnaping ki resiji e n ap tou di moun yo ke nan sitiyasyon sa a nou p ap tolere e n ap pran dè mezi drastik e menm jan avèk yon ka kidnaping klasik, se menm mezi yo e se menm santans lan k ap tann moun sa yo k ap komèt dè zak doto kidnaping pou yo soutire de lajan a paran yo e a pwòp fanmi yo e nan kad sitiyasyon sa a. An gwo, se ansanm de mezi sa yo ke direksyon jeneral la atravè wo kòmandman an pran nan kòm dispozisyon pou moman sa a e pou frene ak vètijine ke danlèvman yo nan zòn metwopolitèn nan. Mèsi, m ap pase lapawòl a konfrè DCP a k ap pale nou sou sitiyasyon e manifestasyon yo e n ap pran kesyon ofiyamezi. Donk, mwen salye nou, mèdam, mèsye de la près. E se yon privilèj pou mwen pou m fè yon rapèl sou manifestasyon. Donk, misyon lapolis la se akonpanye w, sekirize manifestasyon an. Men sa mande yon kowòdinasyon ant lapolis e gwoup òganizatè yo. Nan sans sa a, w ap wè ke li enpòtan pou nou notifye lapolis. Se lè n notifye lapolis, fòk nou antann nou sou pakou a. Pa egzanp, n ap wè jou ki te 20 an, lapolis te gen 3 manifestasyon ki t ap soti menm kote, ki ta pral menm kote, men ke òganizatè yo pa t antann yo a lapolis la sou pakou a. Bon, eksepte youn nan gwoup yo ki te dakò sou sa. Mwen vle atire atansyon n sur des nouvelles mesures ke OACI pran, Òganizasyon Sivil Entènasyonal pran, e yo fè Leta obligasyon pou gon reyon nan zòn ayewopò a pou l rete, pou ayewopò a rete ouvè e fonksyonèl, fòk zòn sa yo pa sijè a twoub a lòd piblik. E se sou baz sa a ki fè ke wout ayewopò a nan ribrik sa a pou sekirite entènasyonal, sekirite ayewopò a, nou pa kite manifestasyon yo moute ladan l, nou fè devyasyon yo sou Dèlma 33. E n ap wè ke lapolis gen gwoup ki pa t mache nan dinamik lan, e sa k fè ke lapolis la te oblije oblije itilize dè mezi, dè mwayen fò pou kapab menteni lòd. Lapolis la la pou akonpanye manifestan yo, e lapolis la mande pou òganizatè yo, ankò yn fwa, nou kowòdone ansanm, nou planifye pou tout ògani, pou tout manifestasyon yo kapab dewoule nan yon klima seren, nan lòd e ladisiplin. Mèsi bokou e n ap tann pou dè kesyon otou de dè manifestasyon. Jisteman, avan, n ap mande a jounalis yo nan disiplin ke n ap poze kesyon yo, men se pa nan bwi ke n ap poze kesyon. Alò, premyè kesyon. Journaliste pou Le Nouvelliste. Premyè kesyon, mesye le commissaire. Ou anonse ke genyen des mesures ki ap pran pou kapab kontre fenomèn kidnapin nan. Majorite kidnapin ki fèt nan rejyon metwopolitèn nan, moun yo idantifye omwen 2 zòn kote yo toujou sekestre moun yo. Èske lapolis okouran de sa? Lè nou pale de dispozisyon, èske dispozisyon li konsène zòn sa yo? Pou kesyon manifestasyon chèf DCP a, èske demann sa a Òganizasyon Entènasyonal Aviyasyon Sivil fè avèk otorite ayisyèn yo, se yon demann ki te piblik? E si se pa t sa, èske nou ka rann li piblik nan yon sousi transparans pou moun yo ka konnen efektivman gen demann lan e yo pa gen dwa manifeste nan boulva Toussaint Louverture la? Gen anpil kesyon ki ap poze, gen de preyokipasyon tou sou vyolasyon dwa moun, sou fòs ke lapolis la itilize ki pa pwopòsyonèl pa rapò avèk manifestasyon yo. Gen 2 manifestasyon deja ki kraze, kisa w ka reponn pa rapò avèk preyokipasyon sa yo? Pafè. N ap kòmanse avèk DCPJ. Mèsi pou kesyon an. Se yon trè bòn kesyon. E n ap redi ankò ke se atravè etid ke nou fè sou ansanm de ka sè dènye jou yo, zòn ki ke nou resanse konsantrasyon plis ka yo, se yo menm ke, pandan m ap pale avè w la, ansanm avèk DCPA e Travo Piblik, gen de dispozisyon k ap pran pou konteni zòn sa yo, answit pou n planifye operasyon ponktyèl nan lye de sekestrasyon sa yo ki koni jodi a la ke n ap travay sou yo. O moman opòten, w ap okouran de dewoulman operasyon sa yo e rezilta ke nou, ki abouti, rezilta ke nou jwenn apati de operasyon sa yo ke nou mennen yo. E si m ta di w ki zòn sa yo, li pa bon, paske se yon kesyon de estrateji, sètadi ke yo pral prepare yo, y ap deloje, kite nou wè, o moman opòten, w ap tann, e dan lèzè ki swiv, w ap konnen ki zòn yo ye, w ap wè operasyon yo. Ok, mèsi. E pou, mèsi pou la kesyon. Se nou, se mezi yo pa nouvèl. Yo egziste nan kòd la. Men, ofiyamezi l ap mande pou Leta a enplemante yo. Y ap fè dè egzijans a Leta a pou l enplemante mezi sekirite nan paraj imedya ayewopò yo pou kapab sekirize avyon yo e pasaje yo tou. Se nan ribrik sa a ke Leta a oblije ke wout ayewopò a nou li pa li pa li pa li pa sijè a dè twoub a lòd piblik, sitou ke w konnen lè manif yo gen dè tandans chak kote manif lan pase mete kawoutchou, brile kawoutchou. Donk se nan sans sa desizyon sa a vini. Mèsi bokou. Demand la, èske se yon demand ki te piblik? Donk Leta a, Leta a, pou ayewopò a operasyonèl, Leta a koube l a yon ansanm de prensip. Donk si Leta a koube l a yon ansanm de prensip pou reji fonksyònman ayewopò, mwen menm k ap pale w la m konnen l, m fè 8 an kòm direktè, kòm responsab komisarya ayewopò a, m konnen sa m ap di w la. Se de bagay ke m te konnen ki te la, men òganizasyon an mande aske Leta a mete plis anfaz sou yo e respekte yo. Mèsi bokou. Wi, dòt kesyon? Amélie? N ap reprann pati kesyon Sena ki pa t reponn sou ankadreman polisye nan manifestasyon. Nou tout jounalis konstate lè nou manifestasyon gen yon represyon de manifestasyon ki defwa pasifik epi nou menm nou te konstate sa, men Nasyonzini te fè yon rapò ki sòti jiyè 2018 pou rive desanm 2019, yo akimile yon kantite degzanp ki montre ke lapolis fè izaj abizif de fòs, fòs letal, fòs mas gaz lakrimojèn. Se de fè ki konstate, donk kisa nou ka reponn paske lapolis sanble se vyole dwa moun. Donk, lapolis la, okontrè, la pou pwoteje dwa moun. Pa egzanp, ou di rapò Nasyonzini an k pale de 2018, 2019, e w ap wè ke nou p ap dedwane n, nou p ap dedwane n, men n ap di ke misyon lapolis la se pwoteje moun, pwoteje dwa moun e fè yon izaj ki pwopòsyonèl pa rapò a menas yo. Donk, donk manifestasyon yo, pafwa, pafwa ou ladann, mwen menm, m toujou obsève li, m ap di ke lapolis la genyen, genyen pou misyon akonpanye manifestan yo e pèmèt ke pandan ke manifestan yo ap egzèse, ap jwi dwa yo pou yo manifeste, Lòt moun ki p ap manifeste yo, yo gen dwa tou. Yo gen dwa pou y ap vake a okipasyon yo. E lapolis genyen pou fè ekilib sa. Donk, se misyon lapolis pou l retabli lòd kan lòd piblik è menase. Mèsi. E sou usage abusif de force ki te fèt dènyèman sou plizyè kòlèg jounalis, notaman Idriss Fortuné ki pran gaz nan je, ki te klèman idantifye tankou yon jounalis, li pa yon manifestan, li pa t voye wòch, li pa t poze yon pwoblèm a lòd piblik. Gen de fè nou konstate de ka de vyolans ki fèt dirèkteman sou kòlèg jounalis. Donk, se poutèt sa genyen enspeksyon jeneral lapolis. Pou tout eka, pou tout sa n ta ka rele yon izaj ki abizif, pou lapolis la redrese tir la atravè lenspeksyon jeneral. Mèsi. Mèsi. Radio Métropole. Mèsi. Nou t ap tande avèk atansyon, nou mete aksan sou kesyon manifestasyon. Nou raple misyon la PNH atravè lè diferant inite espesyalize se akonpanye manifestasyon an epi sekirize mouvman de pwotestasyon k ap fèt la. Men si nou refere nou pa rapò o resant deklarasyon du numéro 1 du secteur dit démocratique et populaire, Mèt André Michel ki di ke aprè manifestasyon ki fèt yè la, definitivman yo p ap modifye lapolis ankò. Pa rapò a deklarasyon sa a, nou menm antan ke o kòmandman lapolis lan, kisa n kapab di nan yon pwochèn manifestasyon o ka ou l pa ta notifye? Se nan kad kolaborasyon ke lapolis la ap chèche avèk popilasyon an, avèk moun k ap manifeste yo, ki fè ke lapolis la ap mande pou nou aplike e respekte lalwa. Li s on obligasyon pou yo notifye lapolis. Ou pa ka leve enpe patou ap fè manifestasyon, kawotchou ap boule, biznis ka kanbriyole e ot. E nan kad sa, lapolis la dwe egzekite misyon l, akonpli misyon l ki se pwoteje ak sèvi. Donk, s on obligasyon pou yo enfòme ou notifye lapolis de manifestasyon. Men si ta gen yon mouvman enpwovize, kisa k ap pase? Lapolis ap aranje l pou ke lòd kapab renye. Mèsi. E dènye kesyon, e pou nou fini avèk konferans de près espesyal la. Polisye n arete yo, nou ta renmen konnen nan ki okazyon, e pou dcpj nou ta renmen konnen pa rapò, nou konnen tout. Donk, polisye yo arete yo, pòtpawòl la pa bay twòp detay sou yo. W ap wè ke se de polisye ki gen afektasyon yo, se de polisye ke ou jwenn de zam ki pa zam lapolis, e ou jwenn ki mande ke gen yon apwòch administrativ k ap fèt de kesyon an avan. Li oblije fè l e gen enspeksyon jeneral sezi de dosye a e an tan e lye laprès ap okouran de tout detay sou arestasyon sa. Mèsi.